Ou te nan, ann di ou te nan move chemen, ou chwazi redrese w. Mwen se konsa m wè l, se konsa yo vann mwen l. Se yon konvèsyon. Bon, m ap pale w de nan de vi, epi jisteman ou chanje mòd de vi, ou pran wout ki dwat la, epi ou konvèti. Se konsa m wè l. Yeah, li pa fèt pa chwa. Li pa fèt pa chwa. Se yon calling li ye? Yeah, something has to happen. Something has to happen and then, epi nan moman epi ou fè sa w gen pou fè a. M gon jan m toujou, ok, m pral mete w alèz wi la. Ou konn jan nou ye, right? Alèz, alèz. Ok, m gon jan m di l se ke Bondye gon jan l fè l lè l bezwen w, li fèmen tout pòt ki gen epi son sèl pòt li kite ouvè. Pòt pou vin jwenn ni. Pòt pou vin jwenn ni. Ki fè tout lòt chwa ki te ka disponib pou ou jis pa disponib ankò. Sèl pòt pa l la l rete, ki rete ouvè. N al pou youn. Answit ou gen yon lòt bagay ankò, li gen dwa voye rele w, ba w ti mesaj, epi w di, ah ok, ah ok, ah ok, ok. Menm jan w gen yon timoun lakay ou, youn nan medam, madmwazèl ou yo, li nan lakou an epi w rele l, li di, ok daddy, yeah daddy. Epi li pa janm vini, ou ba l 5 kòl, yeah daddy, li pa janm vini. Epi w di, ok, pa gen pwoblèm. Paske l avèk zanmi l deyò, l ap pran plezi l. Ou menm kisa w fè? W fè l wont. W al sot deyò, w pran l nan zòrèy devan tout zanmi yo, di, vini pandan m ap rele w, vini, vini, vini. So mesye a gon jan l fè l tou ki fè lè l voye sa ba w, w fè kòmsi w pa konprann. Ah, m ap vini, m ap vini. Li mete w nan yon sitiyasyon kote w vin ajenou. Kounye a lè w vin jwenn li, w vin jwenn li ajenou. E se sèl pòt sa l kite ouvè. Jisteman, se yon bagay konsa ki te rive w? Yeah! Ajenou wi baz.